Yo toujou di yon sèl dwèt pa manje kalalou. Depi w se Ayisyen konsekan, gen seri de manje, depi w pase yon pakèt tan w pa manje yo, w ap santi vid la. Menm ke w te manje tout pla ki egziste nan mond lan. Depi w pa manje manje lakay, w ap santi ke ou pa manje, w ap santi vid lan rete. Donk sa se le ka de mwen menm ki pase yon pakèt ane k pa janm manje kalalou, finalman m sote sou li isit lan la, mwen jwenn li, m tèlman kontan, m deside pataje videyo a avèk nou, byen ke m gentan fè yon premye manje, m di nan dezyèm manje a, fòk mwen filme pou m pote montre nou kòman m te vrèman kontan e ki manje m te fè ansanm avèk kalalou a. Hola, ¿qué tal? Byenvini sou chanèl sa ki se Bon Apeti ki rantre lakay nou jodi a. Ebyen, jan nou remake la, se kalalou ke mwen pral prepare, ke apre anpil ane isit an Ajantin mwen m pat janm te kwaze ansanm avèk bagay sa. So, kontan nou pral fè kalalou. Donk, jan nou remake la, menm pwa Frans mwen jwenn achte. Ok, donk, m tèlman kontan manje sa, pou mwen se yon manje k ap espesyal. Se pral kòmsi manje de lane pou mwen, paske m pat janm te jwenn li konsa. Ok, m deja gen epis mwen, sa ki nan bokal la, m gen sòs anglèz, m gen pwavon wouj e vè, m gen zonyon. La m gen kalalou a ki pa anpil, paske m te gentan sèvi ladan l deja, rès lan m just kite li pou manje sa m ap fè an la. Epi, jan w ap remake tou, la mwen gen yon vyann bèf ki pa anpil, se sèlman pou mwen menm, donk li lajman sifizan. Donk, nou pral fè manje a. E padesi tou, m jwenn yon ti pwa Frans achte. M tèlman kontan paske m pa konn jwenn pwa Frans sa tou. M pa konn se mwen ki pa konn chèche, men m pa janm jwenn bagay sa Ajantin. Donk mwen pral triye pwa, bagay m pa janm fè depi lè m kite Ayiti. Donk, bueno, nou pral fè manje lakay jodi a. Ok, la mwen gen yon kokoye ke mwen konn itilize l lè m ap fè manje deja, se kòm kokoye natirèl lan. Kidonk, nou pral mete kokoye nan diri an tou, ki pral vrèman enteresan, se kòm yon manje lakay, manje m konn manje Ayiti a. Sa fè m vrèman kontan, paske m te anvi manje kalalou a, e sesi se konsa m te vle manje li. Donk, kounye a nou gentan fin koupe 2 pwent kalalou yo, nou konn kijan yo koupe li. Kounye a mwen gentan ajoute yon ti sèl ladan l. N ap tou senpleman mete l bouyi, pa pou twò lontan, paske pou kalalou an pa kraze. Kounye a la m ap triye pwa a. M ap retire jèm yo byen rapid ladan li pou nou kapab fè manje an. La, nou gentan gen pwa nou ki vrèman bèl, nou retire tout jèm yo ladan l, li gentan prè pou nou kapab mete l nan manje a. Tout jèm retire ladan li, et c'est parti, on continue. Kounye an se kokoye an k ap bouyi, paske fòk ou mete l bouyi kanmenm, apre w a koule l nan paswa. Kounye an, sa se vyann bèf la, m gentan sot byen lave li, mwen pral tou senpleman ajoute epis ladan l, epis sa ki genyen tout sa w konnen, lay, pwawo, ten, pèsi, eksetera, eksetera, nou konnen. So, m ap tou senpleman ajoute l nan vyann nan. Kounye a, m ap ajoute yon ti sòs anglèz ladan l, ke m vrèman renmen mete l lè m ap tranpe vyann. M ap ajoute yon ti moutarde. Ok, m ap ajoute lwil ladan l kounye a. Ok, mwen apèn ajoute sèl, kounye a n ap tou senpleman melanje tout condimentos yo nan vyann nan. Ok, aprezan, m ap ajoute yon ti ven wouj. Mwen vrèman renmen mete ven wouj lè m ap kuit vyann bèf. Vrèman renmen mete l ladan l, m wè l ba l yon gou espesyal. Epi, kounye an, nou pral mete vyann nan bouyi. Kounye an, m ap mete l fè yon ti bouyi tou piti bwat avèk dlo kokoye a, ok. Pa bliye m sot bouyi kokoye a, donk m ap mete yon ti dlo ladan li pou l kapab kuit ansanm avèk dlo kokoye a. Donk nou p ap mete anpil, se jis pou l fri avè l, dizon. E nou kapab remake, sa se pay kokoye a. Donk, n ap tou senpleman jete li, se dlo kokoye a n te gen bezwen. M toujou di sa, chak moun fè manje nan fason pa yo, fason ki fè yo plezi. Si ou menm ou fè l diferan, mwen menm ka fè l yon lòt fason, ok? Donk, mwen menm m toujou renmen mete ti touch pèsonèl mwen, gen bagay ou pa mete mwen m ap mete, konsa tou gen bagay ou mete mwen menm mwen p ap mete. An nou kontinye. Ok, kounye an m tou senpleman ap mete rès dlo kokoye m te rete a pou diri an kapab bouyi avèk dlo kokoye a 100%. M p ap ajoute lòt dlo ladan l. Ok. Mwen menm, une fwa ke vyann nan kuit, m tou fè sòs lan. M pa pral fri vyann nan, ok? Paske m pa vrèman fri vyann lakay mwen. Lè m anvi manje vyann fri, m tou senpleman mete l anba fou, ok? Donk la diri an gentan kuit, n ap just mete dlo nan vyann nan, ajoute rès condimentos ki manke yo, epi m tou fè sòs mwen yon fwa. Donk m pa pral fè l, mete l fri, non, paske m pa renmen vyann fri, anfèt. Ok, m te bliye di nou, m te gen pwa tann tou, m te mete pwa tann bouyi. Donk, se pa sèlman kalalou, m ap mete pwa tann tou. Kounye a, men kalalou an, le fameux kalalou, yon bagay ki tèlman rare pou mwen. So mwen menm sòs pa m nan gentan prè, ok, diri m gentan kuit, sòs lan gentan prè, kalalou, pwa tann, ok, vyann bèf, tout bagay ok, m tou senpleman la pral manje. M swete w bon apeti, ok, si ou menm ou Ayiti, pwofite manje kalalou, si w Ajantin ou poko jwenn kalalou, kontinye chèche jistan ke w jwenn li. Epi, m swete nou abone avèk chanèl la sitou, pataje videyo a, kòmante, like, di m kisa nou panse, kèlkeswa sa w anvi di, sa w panse, fè m konnen li an kòmantè. Donk, mwen te mete zaboka al final nan pla a, donk sa se manje a mwen vin prezante nou, ki vrèman delisye, non se pa blag, li vrèman delisye. Paske m te gen yon vwazen ajanten la ki te oblije vin mande m ak tout madanm li ki manje m ap fè k santi bon konsa, sensèman m mande nou fè l lakay nou, paske se yon manje ki vrèman gou, vrèman, vrèman delisye. Donk, pataje, abone avèk chanèl lan, sa fè m vrèman plezi. Kite yon kòmantè sitou. E n ap wè trè byento nan yon lòt videyo, nan yon lòt resèt. Adios! Bon apeti! Ciao!